Bonswa moun mwen yo, kòman nou ye? Jiska prezan se. Regrè, epizòd presedan. JP voulait se faire aimer par Mika, sa sœur. Oui, bien, sa sœur. E li chwazi vòlè kilòt li e pou l vin wa. Bonswa moun mwen yo, kòman nou ye? Jiska prezan se Yòl ki ap pale avèk nou an la. E dèyè kamera, e dèyè kamera. Dèyè kamera nou gen aktè Dicen. Alèz. E ke nou konnen m sou non Eva. Pou y al abòne avèk chanèl mwen ki se Eva Officiel. Tann nou, pwojè a prèske lage. Sa Poukisa? Fò di pèp la poukisa, ou konprann? Nou gen yon nouvo pwojè ki pral lage se La vie d'Eva. Fò al abòne pou mwen, se yon bon bagay. Li ap rele m pou m vin choute la. Men ap rele m. Gade yon Eva, mesye. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap di pèp la sa pou ou, pou y al ba w love la. N'est-ce pas? JP pral moutre w kòman ou esiye machin, kòman pou bale lakou, kòman pou ranmase kaka chen, e sa ou ta renmen pitit ou aprann? Imajine w papa w cheri, papa w ki fè vi l, tout ti avwa li genyen, l ap depanse l nan lekòl pou ou. Imajine w ou pral mennen yon nèg konsa ba li. Gade m byen non cheri. Gade m byen. M p ap ba w manti. M pa di w ke chwa w fè a pa bon non. Men ou menm fòk ou fè diferans entre l'amour et la sensibilité. M ap pran swen nòmal. Leve, leve, leve. Men mesye a. Dat m ap chèche w Black G m resi jwenn ou ah Bondye gran. Abòne zanmi m pou w kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.